Sa se atis Black Hero k nan kay la la. Malgre pwoblèm lavi, papa m nan pap janmen lage mwen. Ensekirite, pwoblèm chomaj, se sa k ap kraze peyi a. Espwa nou nan men Bondye, k ap pote solisyon. Malgre pwoblèm lavi, papa m nan pap janmen. Matwala, yo toujou pale m de yon bagay ki rele kolenaviris. Non, e pa kolenaviris, se kowonaviris. Ah, kowonaviris. Wi. Kowonaviris la, mwen m pa ka pran l. Vre? Non. Se yon maladi ki ka trape, kòman w fè pou ka pran l? Menm ke l atrape m, m konnen m p ap ka pran l mwen menm. Non. Kòman w ap fè menm? Sa fè m konnen m p ap ka pran l mwen menm paske m gentan konn sa pou m fè. M gentan konnen depi ke lapli, Bondye fè lapli tonbe. Ou tande sa m di w la? Wi, wi. Depi lapli tonbe, epi kounye a la, Bondye fè lapli tonbe, epi gen ti sous dlo, epi nan menm ti sous dlo sa, ou konprann sa m di w la? Epi kounye a m ale m pran dlo, m fè sa konsa. M fè sa konsa, ou konprann sa m di w la? Epi si m gen pou m bwè, m bwè, epi m lave figi m, konsa m p ap ka pran kolenaviris. Non, men se posib pou lave men w, se vre, men e pa nan tout dlo w ap jwenn atè, se avèk dlo trete w ap lave men w avèk savon bay so, paske sa ka trapan, men lè w ap estène, ou mete men w konsa pou w pa kòmsi enfekte lòt moun ki pa gen maladi a. Mwen m konn se sa m fè m pa pran. Mwen m pa ka pran. Non. M pa ka pran mwen menm. Non. M gentan konnen m p ap ka pran. Jodi a nou nan zòn nan Boulay. Ok. N ap fè resansman pou moun ki gen maladi kowonaviris. Paske ou konnen maladi sa ap fè aktyalite nan zòn nan. Ya. Pou nou bay moun medikaman epi n ap bay yon foun tou ki gen manje ladan l. Ok, ok, ok. Medikaman sa n ap bay la, si moun nan gen l, l ap mouri. On moun tou ki pran l ki pa gen l, l ap mouri. Ok, ok. Doktè, bay mesaj la. Pa gen pwoblèm. Ok. Bonswa avèk tout moun nan zòn nan Boulay. Jodi a m antre avèk Doktè Sam pou nou vin bay medikaman, medikaman, manje nan Boulay pou tout moun ki gen maladi kowonaviris la. Si yon moun genyen l, li pa bezwen fè timidite, avanse pou l vin pran l, nou ta vle sove lavi l nan zòn nan Boulay. Pa gen pwoblèm, moun ki gen maladi a, nou vin nan zòn nan Boulay, n ap bay foun, n ap bay manje, medikaman. Yon moun ki genyen l, li pa bezwen fè timidite, li mèt avanse, vin pran l. Nou vle sove lavi ti rès moun nan Boulay ki rete yo. Wi. Matwala. Eskize m wi. Ou pa tande yon anons k ap bay? Vle pa vle fò m jwenn manje pa m. Wi. Fò m jwenn manje pa m. Paske m tande yo di konsa, gon bagay y ap bay pou moun ki gen kolenaviris la, mwen m gon fason m pral fè pou m jwenn. Bon, ou te di maladi yo p ap ka pran, kòman ou pral fè la? Wi! M te di m p ap ka pran. Men m sonje an 45 ou tande gon maladi konsa ki t ap bay. Menm maladi sa ki t ap bay konsa. Men api kounye a men te fè ti bouton leve sou moun, ti bouton leve sou moun, ou konprann sa m di w la. Men mwen menm malgre sa mwen m te jwenn. Men kounye a se pa di sa m pa ka jwenn, ou konprann. M pral fè yon teknik, ou konprann sa m di w. Api m ap ba w, ban m pran dènyè kiyè. Kenbe manje a, ou konprann sa m di w. Fò m jwenn kanmenm. Ok gason m nan. M pral fè yon teknik, tande. Ok, ok. N ap bon, n ap bon pou nou de. Ok, ok. M ap tann. Wi. Gen maladi a, hein? Granmoun, granmoun sa gen, sa gen granmoun. Granmoun sa gen. Sa gen, kanpe, granmoun kanpe, sa gen. Granmoun sa gen. Sa gen, granmoun chita, nan chita, chita, chita. Mete granmoun nan chita, granmoun chita. Chita la granmoun. Granmoun chita, chita. Ok. Sa. Doktè. Doktè Jean Hérault, granmoun sa nou pral konsilte l pou nou gad kisa li gen. Wè. Nou pral gade granmoun nou pase. Granmoun kenbe kò w. Kenbe kò w granmoun. Depi wè nou rive la granmoun ou pa ka mouri. Li pa ka mouri ankò. Doktè sa pral konsilte. Doktè Jean Hérault, se pwoblèm wi. Pwoblèm wi. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm bagay sa yo wi. M santi m santi m ap time. Pase bò sa pou kenbe l. Ok, ok. Pase bò sa pou kenbe l. Granmoun rete kò tris, chita, epi nou pral konsilte pou nou gad. Yeah, pou nou wè sa granmoun nan genyen. Granmoun. Non, non, mete men w, mete men w nan bouch ou, mete men w, mete men w. Mete men w nan bouch ou. Doktè, daprè sa m wè, granmoun sa a li enfekte li menm. Li enfekte? Granmoun sa a enfekte li menm. Ebyen n ap oblije sove lavi l paske li deja vini. Ok, kounye a nou pral ba li medikaman. y a ba l medikaman, epi pou l bwè. Wi. Granmoun, kòman ou rele granmoun? Papa Pat. Ou rele Papa Pat. E ki jan ou siyen? Pyè. Ou siyen Pyè. Ki laj ou? 7 an. 7 an, granmoun? 47 an ou 7 an? 7 an, 7 an, m di w. Granmoun li gen 47 an. 47 an l ap mete? Wi, 47. Mwen t ap mete 50 an. Ah, ok, 7 an. 7 an. 7 an. 7 an. Pa gen pwoblèm. Granmoun nan pa konn laj li. Donk, ou pral ba li medikaman. Wi, wi. Pou nou sove lavi granmoun nan. 47 an. Pou 47 an. M santi m ap. Pa gen pwoblèm. Medikaman. Dòk. Wi, wi, pou 47 an, pa gen pwoblèm non. M santi m ap chimen. Non, ou pa bezwen gen pwoblèm. Ou pral gaya. Ou pral gaya o non de Jezi. Ya pral gaya. Ok. Yo pale m de nou nan zòn nan. Wi, wi. Wi, wi, wi. Wi, men nou bay manje tou. Wi, wi, n ap ba w manje, n ap ba w manje. N ap ba w manje, tout bagay nèt. N ap ba w manje. Tout bagay ou vle, manje, food. Doktè, prese vit pou nou ka jwenn lòt moun yo ki gen maladi nan kò. Wi. Wi, wi, wi. Ba li medikaman pou. Ou pa bezwen, ou pa bezwen. Mezanmi, granmoun nan. Medikaman pou maladi a. Gade, granmoun debouche sa a. Ban m debouche pou ou, granmoun. M ap debouche pou ou. Ou pral pran kou ladan l. O non de Jezi, ke w ap gaya. O non de Jezi, w ap gaya. Ou mèt pran yon bon kou. Epi granmoun, pinga w fimen, pinga w fimen. Granmoun. Nou ta ban m foun nan. On mèt bwè. Si w pa bwè, nou p ap ka ba w foun. Se medikaman pou bwè. Bwè, n ap ka ba w foun. Si w pa bwè, nou p ap ba w foun. W ap gen foun nan. Ou mèt bwè, w ap geri. Bwè, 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 bwè. Li gen koulè nwa. Ou mèt, non, li pa nwa, granmoun. Granmoun nan kòmanse pa wè. Bwè, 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 bwè. Ou mèt bwè, w ap gaya. W ap gaya. Ok. Bay granmoun nan foun nan, m ap bouche pou granmoun. M ap kite sa nan men w pou toujou. N ap bay granmoun nan foun nan. Ba li foun nan. Granmoun, ou mèt kenbe sa. Epi, apre sa, w ap bwè. Ba li foun nan. Wè, kounya la, w ap. Talè konsa, ou pral kwit sa, li gen medikaman ladan l. Ou tande granmoun? Pran prekosyon granmoun. Granmoun, nou menm n ale. Rete a Jezi, menm si nou pa wè isit la ankò, men n a wè anwo. Tande granmoun? Ok, ok, ok. N ap wè, n ap wè granmoun. Doktè. Pa gen pwoblèm. Ok, dòk. Ok, ok. E la nou ye, n ap toujou wè. Nou pran sa. Li pa gen maladi a vre non. Nou pran nan visye. Se visye. Se visye. Li pa gen vre non. Nou ba li. N ap bay medikaman sa depi se moun ki gen maladi sa, n ap touye tout. Tout nèt an jeneral, nou p ap kite yo viv ankò. Doktè, n ap kontinye chache lòt moun. An nou kontinye. Ok, lòt moun. Pa gen pwoblèm. Nou pral chache lòt moun yo. Ay, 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 ay. Oh, Papa Pas. Papa Pas. Awa nèg yo touye touye granmoun nan mesye. Gad jan moun nan met tèt li nan visye mesye. Papa Pas. M ap sezi manje, manje brèt. Granmoun nan nan visye touye tèt li. Nan visye ou mouri. Nan visye ou mouri. M pa t voye al fè visye. Nan visye ou mouri. Nan visye ou mouri. Malgre pwoblèm lavi.